Bonjou oubyen bonswa, depann de lè ou pral gade e tande videyo sa. Se zanmi pa w lan Theodore Construction ki rantre lakay ou avèk yon nouvèl videyo pou jisteman fòme ou nan domèn konstriksyon an. Alò videyo sa li gen pou wè avèk pati karelaj. Se seramik, an dotre tèm. Alò, objektif videyo sa a, se fè w viv kèk reyalite, gen anpil kesyon konn ap poze sitou, nou konn ap poze m kesyon yo, ak ki wotè ou kloure règ, eksetera. Mwen toujou reponn fanatik mwen yo, m toujou di yo, e pa gen yon lwa ki di men ki wotè yon règ dwe kloure. Sa pral depan de premyèman chèf travay lan, e ensi ke sa pral depan de dimansyon pyès lan, kòman chèf lan vle l, kòman pyès lan ye, kòman yo vle l. An en mo, règ lan sipoze kloure yon fason pou travay lan fyab. E nan majorite videyo m konn prezante nou yo, m konn montre nou kote ke tout koup yo, sa yo rele tyaso yo tonbe anba. Men nan travay sa a, chèf sa a li menm, enjenyè sa a ansanm avèk achitèk lan, yo tyen aske tyas yo, sa yo rele koup yo sòti anlè. Pou nou pa gen pou wè. N ap travay avèk de tip de pyès nan douch sa la. Sa a genyen egzakteman 33, ok, edmi, 33 edmi, ok, pa 55, pa 55, dakò? Epi nou gen pati sa a, sa ki gen fòm bwa a, yo rele ti pomadèl, tip de bwa, li gen 15 santimèt. Epi pa, n ap pran li anlè desann, pa 90. Ok. Ebyen, w ap swiv. E yo te jisteman mande mwen kite yon pyès la gen 33 edmi, yo te di m kite 33 edmi anba, epi kloure règ mwen anba atè a, y ap monte l anviwon 5 santimèt, sòti nan 33, ap rete yon sòt de 28. Li sanse yon koup tou, men l ap prèske parèt yon pyès an kè. Epi, ou moute beny lan, nòmal. Men ni, epi lè l vin tonbe anlè, pral gen yon plafon la, ok, ki vin la, vin pran yon koup, isi, anviwon 17, gen kote tou li tonbe 20 tou, ok, men lè yo fin plafonnen, nou pral detèmine a konbyen y ap kite l egzakteman, paske enstalasyon sanitè anlè a, li fèt anba dal la, ok, w ap gade monyèk lan la. W ap gade fèt anba dal la. Alò mesye plonbri yo, nou ka tou swiv sa osi, dakò? Sa se anba dal lan l fèt, sa se yon travay m renmen anpil. Se travay sa, mwen menm si yon moun rele m fè yon plonbri pou ou, e ou prevwa mete anlè nan kay lan, ebyen m jisteman fè l konsa, lè w rive anlè a ou pa nan pase mizè. Pa egzanp, lè w rive la, si gen yon erè, w annik sèlman anlve plafon an, epi w korije erè a, ou pa nan kraze dal. Sa se bagay pwofesyonèl nèt. Ok, brèf, e pa t nan afè plonbri n te ye jodi an, se nan seramik lan. Men kòman sa ye? E mwen menm, antanke yon maestro nan domèn nan, e mwen gen yon fason m fè bagay yo. Lè m fin kloure règ lan jan yo ban mwen nan, epi pyès sa li menm, mwen chèche fè jwen sa a sòti. Konprann, m chèche fè jwen sa a sòti. Idèm, w ap wè l tonbe lòt bò a, jwen an vin sanse tonbe la osi. Èske w wè sa k fèt la? Sètadi m fè jwen sa a sòti nòmal. Ok, sa se yon fenèt, dakò? Lè solèy la ka fè w manke viv li. Men konsa sa ye la, w ap swiv. Espas sa a se yon nityo. Ok, jisteman pou depoze savon, chanpou, rens, bwòs, etsetera. Dakò? Epi tout sa ki rete anba yo, lòske pis atè a fin mete, seramik atè a fin mete, Ou pral jisteman mete sa yo. Sa, 2 atè a la. Li gen yon pyès, alò l ap koupe kanmenm. Li gen 90, men lè l fin moute 5 santimèt la, li ka rete yon 85. Men ni, se konsa sa ye. Bon, sa li menm, nou wè nou retire pyès sa a, paske sa a gon ti, li pa a nivo, yo pral pike l pou yo ranje l. Pyès sa a tou gen 90 pousan pou l sòti. 90 pousan chans pou l sòti. E se konsa, bouch sa li menm li ye la. Sa se pati lavabo an. Yo fè l avèk menm tip de bwa la. Ok, ti pomadè la. Se konsa. Ok, isi se la rantre. Se la rantre la douch. Ok. Se sa, se sa, se konsa sa ye. E nou pral fè w viv e on lòt, kèk lòt banyo toujou, kèk lòt douch toujou nan sans lan. Ok? Toujou rete branche. Ok, nou te di w sa, nou antre nan yon lòt douch. Bon, sa li menm, se yon banyo de sèvis, ok, ki nan sal la, talè m pral montre w, sètadi yon moun vin la, lakay moun nan. Gen banyo de sèvis sa. Sa pa gen pati benyen ladan l. Li jisteman gen pati lavabo an pou lave men, epi li gen yon konfò, yon WC, yon inodoro, jisteman pou fè bezwen. Bon, sa se nan wotè sa rive l, se jisteman 3 pyès. Ou wè? Ok? Se menm ide an toujou pou montre w pa gen yon prensip ki di men kòman pou kloure yon règ. La yo jisteman mande m li 1 mèt 25 de wotè. 5 santimèt la pou pis atè an, se konsa chèf lan vle l, ap rete 1 mèt 20, ebyen de 1 mèt 20 kounye a lè m fè kalkil mwen, ebyen pyès lan gen 33 edmi, e 3 pyès lan m ap ban mwen yon sòt de, e 3 pyès la ban mwen 1 mèt, ok se sa, 1 mèt edmi, 1 mèt edmi, mèsi, l ap ban mwen 1 mèt edmi epi m kite koup lan anba. Lòt bò an. Premye pati an, m te montre w pyès an kè a se anba l te tonbe, men sa a, se koup lan k tonbe anba. Ok, se konsa sa ye la. Sa a se yon ansyen etidyan mwen, ou konprann, ki fè ti travay sa a, ki se Bendjira, m panse w raple w. E Bendjira, m kwè ou te nan senkyèm pwomosyon, ou katriyèm? Ah Bendjira genlè bliye men mwen m bliye paske pwomosyon yo paske nou sou setyèm pwomosyon deja non ou te nan senkyèm ou te nan senkyèm e sa aprè ou menm se yon lòt ki gentan gradye dèyè w avèk sa ki antre nan pratik lan aprè ok Bendjira te nan senkyèm pwomosyon bon se konsa sa ye ok nou pral montre w yon lòt e douch toujou ki diferan de 2 sa ke nou montre w lan la rete branche. Ok mes chers amis, nou nan yon lòt douch, jan ke m te di w n ap vin nan lòt douch avè w lan. Sa se yon nicho toujou. Ok, men sa vrèman long, li gwo anpil. Ok, nicho yo toujou plase bò kote e ducha, bò kote mezclador lan ye a, kote kle dlo an ye a, kote dlo ap vide sou ou pou w benyen an. Annik lonje men w. Ou pran shampoo, ou pran savon, ou pran rens, ou pran bwòs, tout sa ou gen bezwen ou tou pran. Ok? E se konsa sa ye. Men nou pral abiye fondo sa, nou pral abiye fon an. Malgre nou konn lage videyo pou ou sou sa yo deja, men n ap kontinye fè li. Ok? Men ni w ap swiv. Konprann? Men kòman travay la fèt la. Ok? Sèlman pati sa li fèt avèk yon lòt pyès. Pati ducha. Men li, sa se yon lòt dimansyon pyès ki la. Se menm travay lan. W ap gade nou kite pou yon pyès anba a. Ok. Epi lè l pase anlè a, l ap vin redwi avèk yon koup. Ok. Ou wè li pase an kè, men plafon an pral rive la. Plafon an ap rive la, l ap vin rete yon koup anlè. Se konsa, sa se fenèt lan. Sa e fenèt lan. Dakò? E se konsa travay lan ye. Alò n ap di w, ou menm ki reyalize travay n ap fè an, li merite pou w valorize l, ebyen, valorize l. E valorize l lan, e pa lòt fason n ap mande w, se jisteman, ou menm ki poko abòne w abòne, e ou menm ki konn pataje toujou kontinye fè sa, ou menm ki pako konn abitye fè li, n ap mande w antre nan lojik sa pou nou, pataje videyo yo pou nou. Ou menm ki renmen like, n ap toujou di w mèsi anpil, kontinye fè l. Ou menm ki pa t antre nan lojik lan, n ap di w fè sa pou nou. E l ap ede nou avanse anpil. Epi kite kòmantè, ou mèt toujou kite kesyon yo. E pasyante, n ap vini avèk yo pou ou. E sou menm ribrik sa a, gen anpil zanmi ki konn ap fè nou demand sou domèn plonbri an. Alò mwen, mwen plis espesyalize m o nivo kawo, ok. Men mwen fè yon demand avèk yon frè an Kris, ok, yon zanmi, yon vwazen mwen tou, nou abite nan menm lakou. Li menm li plis espesyalize l nan domèn plonbri an, sitou nan pati pisin nan, m panse k ap enterese w anpil. Mwen di misye tanpri, fasilite m anpil nan kèk nan videyo travay li yo, pou mwen pale de li, pou mwen pale, pou mwen ofri pèp lan sou chanèl lan, m panse k ap itil nou. E m ap prezante l trè tou ban nou tou, kòm youn nan moun ki pral ede nou avanse nan domèn plonbri an. Paske li menm se sa sèlman li fè, men mwen menm, mwen plis espesyalize m nan pati seramik lan, nan sans lan. Alò mwen fè konstriksyon jeneral, ou konprann? Kèlkeswa pati li ye a, mwen gen yon ide anndan li, ou konprann? Men seramik lan li menm, mwen plis etènize m sou li. Dakò? Bon, nou panse ke se la nou pral lèse ou avèk pati sa a. E n ap di w nou pa abandone travay lan. Men, nou toujou di w sa, se sou telefòn nou toujou fè videyo voye pou ou. Telefòn mwen t ap ban m yon pwoblèm, e li te vin twò full. Konprann? Bon, mwen fè le mye posib, mwen chanje li, m achte youn ki gen plis kapasite, dakò? Yon fason pou m ka ofri w yon pi bon sèvis. Ok? Sètadi, telefòn nan te ka ban m kou toujou, men m oblije chanje l pou m ka satisfè w. Dakò? Rete branche e kontinye ede nou pataje jan m sot di w lan. Epi konsa w ap aprann anpil bagay de chanèl sa ki se Theodore Construction. Mèsi, tchaw tchaw, a la pwochèn.